Men sa k fè ou pè abòde yon fanm. Ou di mwens, men sa k fè a laj ou ye la, ou pè apwoche yon fanm. Donk, toudabò, avan m pase a videyo a, m ap envite w. Donk, jan m di deja, rezon ki fè ou pè apwoche yon fanm. Premyèman, mastibasyon, ou di mwens laponyèt, jan tout Ayisyen konnen. Toudabò, avan m antre an pwofondè nan sijè sa, ban m pwofite avèti w, si lè w bat laponyèt, ou pa santi w mal, ou pa regrèt sa w sot fè a, ou pa tonbe an depresyon, alò videyo sa pa fèt pou ou. Ou mèt tou kite videyo a, pase o swivan. Dezyèmman, si ou se yon nèg k ap di laponyèt pa fè w anyen, alò videyo sa pa fèt pou ou. Ou mèt desann, pase o swivan. Alò, twazyèmman, si ou se yon nèg, lè w bat laponyèt, ou tonbe an depresyon, li fè w santi w mal, ou di mwens ou regrèt sa w sot fè a, alò videyo sa fèt pou ou. Alò ou mèt rete chanpyon. Kontinye. Ok, jan m di deja a, laponyèt fè w pè apwoche fanm. Poukisa m di sa? Ban m di w. Paske premyèman, ou konnen lè w bat laponyèt, li fè w pèdi estime de soi. Petèt ou ka toujou pase sou nèt la, ou wè moun toujou ap di, oh, Si w bat laponyèt, li bon pou ou. Oh, ye do konnen kò w, konnen pwen sansib ou konsa, blablablabla. Men an reyalite, yo toujou ba w dousè a ki vini avan an, men fò w konnen tou, dous pa janm mache san anmè, sikre pa janm vini san sale, pa gen byen san mal. Alò, lè w fin bat laponyèt la, se vre, ou fin jwi pandan 6 segond lan, paske yo di se 6 segond ou fè lè w ap voye, oke, sa e pa mwen ki di l. Kòm yo di se 6 segond ou fè lè w ap voye, alò lè w fin jwi pandan 6 segond sa, ou senpleman panse a kou tèm. Ki di a kou tèm, sa vle di ou panse sèl pou 6 segond lan, ou pa kenbe anyen de rès la. Men an reyalite, lè w fin voye a, kounye a se sa k ap vini apre w fin voye a, se sa k pral vin apre a, apre. Kounye a la, ou pral tonbe nan depresyon, ou rayi tèt ou, ou regrèt sa w sot fè a, ou menm arive pèdi estime de soi. Ki di estime de soi, ki di ou pa gen konfyans nan tèt ou ankò, si w te gen menm. Alò, ou panse, yon nèg ki pa gen konfyans nan tèt li, 1, ou pa gen estime de soi, ou pa kwè nan tèt ou, ou panse nèg sa pral arive, pa egzanp, alèz pou l apwoche yon fanm, si alabaz nèg la pa t abitye apwoche fanm deja? Paske wi, si yon nèg ou abitye apwoche fanm deja, nèg la bat laponyèt li sa, ou pa ka di nèg la kanpe, oke. Men si ou konnen, an nou di ou pa apwoche fanm, pou m pa di ou pa apwoche menm, oke, ou pa abitye apwoche fanm, w ap bat laponyèt, ou panse w ap gen ase kouraj pou arive abòde yon fanm yon jou? Alò, premyèman, bat pou w chanje, bat pou w kite bat laponyèt. Alaplas, tan pou w ta bat laponyèt, ranplase laponyèt pa spò. Paske ban m di w, se paske ou p ap fè anyen wi ki fè w gen tan pou w bat laponyèt. Èske pa egzanp ou janm ap jwe boul, si w konn jwe boul? Èske w janm ap jwe boul pou w di a, ban m al bat yon laponyèt? Non, sa pa janm rive. Alò se paske w gen yon dal tan lib. Alò tan lib sa yo w ap chèche ranplase yo pou evite. M pa mande w kanpe nèt, men senpleman fè yon ti eksperyans. Eseye fè yon mwa, yon mwa oubyen 2 semèn san w pa fè l. Gade kòman enèji w ap ogmante, kòman w ap gen plis konfyans nan tèt ou, kòman w ap santi w byen. Alò si w wè lè w pa fè l li pi bon pou ou, alò m ap envite w kanpe l. Nèg yo ki di yo pa gen pwoblèm ak li la, sa m pa gen pwoblèm ak ou tou. M pa ka di w kanpe, men si w te kanpe li t ap mye pou ou. Oke, premye rezon, jan m di a, laponyèt. Laponyèt konn fè w pè apwoche fanm. Paske imajine w, ou santi w mal nan po kò w, ou panse w ap gen ase kran pou w apwoche yon fanm? Evidamman non! Dezyèm pwen ki konn fè nèg yo pè apwoche fanm ankò, ou panse ke fanm sa siperyè a ou, ou di mwens, ou mete fanm sa sou yon pyedestal. Ki di ou mete l sou yon pyedestal, sa vle di ou mete fanm nan pi wo pase w, ou anba. Men se nòmal si w anba, kòman w vle pou fanm sa pa mache sou ou? Pa egzanp, nèg la wè fanm nan, l anvi apwoche l, kounye a li gentan di, Oh non, oh fanm sa twò bèl pou m apwoche l, adye m pa vle, m pa vle tan, tan. Oh m pa ka posede fanm sa. Ban m di w, wè sa w wè pot ak bouch ou, se li w reflekte. Ban m rakonte w yon ti istwa. Li te gen yon fanm konsa nan yon lekòl, nan lekòl m ye a. Oke, li te gen yon fanm konsa ki te renmen m. Bon, m p ap fin di ke ki te renmen m, oke, paske manzè pa t di m sa. Alò m ap di pito yon fanm ki te enterese a mwen. Manzè enterese a mwen konsa. Kounye a la, m gentan fin pale ak manzè, tout bagay ap byen mache. Kounye a m fè yon chita, m di shit, ou kwè m ka jere fanm sa? Jan manzè ye la, ou kwè m ap ka jere l? E fanm nan te pi gran pase m. Dezyèmman, fanm nan gen bèl fizik. bèl fòm fizik. Sa vle di m tèlman wè fanm nan gran, sa vle di m di nan tèt an m, non, m p ap ka jere l. E an reyalite, m pa te ka jere fanm nan vre non. Ki di m pa t ka jere l? Ki di m t ap doute? Wè mwen doute m t ap doute, e pa menm di m te di ake bouch an m pou di moun te konnen non. M pa t reyisi. M pa te reyisi jere fanm nan. Ale wè ou, ou panse lè w ap wè l tankou ap di oh, m pa ka posede fanm sa, ou panse w ap wè l ka posede l? Alò non, evite di jan de tenten sa yo. Ou on fanm pa nan bèy ou pa ka posede l. Kòman sa w pa ka posede l la? Fanm nan, li pa kaka? Wi. Li pa pise? Wi. Lè li leve lematen, je li pa gen bè? Wi. Alò ki difyans ki gen antre nou? Poukisa m oblije mete fanm sa pi wo pase m, hein? Lè m konn kaka, fanm nan kaka tou. Lè m leve lematen, je m gen bè, je l gen bè tou. Alò m pa wè pou ki rezon pou m mete fanm sa pi wo pase m. Pa gen bèy pou moute sou tèt an nan oke, pwen ba. Alò, evite mete fanm nan sou yon pyedestal, sa ap pèmèt ou mwens pè apwoche fanm nan. Paske dèfwa fanm nan ou pè apwoche a, sa k di w fanm sa pa menm konn anvi w apwoche l. Men si fanm nan lè l gade l wè w pa gen konfyans nan tèt ou, bon. Si fanm sa ta tire l pa ou, imedyatman li pèdi enterè li te gen pou ou a. Alò, evite fè tenten sa. Epi twazyèmman, ou reflechi twòp. Ou konn wè kalite nèg, lè yo wè fanm nan, y anvi apwoche l, di shit man, e si manzè fè m wont? Oubyen yo di konsa, oh, si m apwoche manzè, bon, kisa m apre di? Alò, sispann reflechi. Sispann reflechi a sa w pral di fanm nan. Lè w apwoche yon fanm, ou pa bezwen apwoche l nan ide pou di yon dal bèy ke sa non, oke? Sa vle di ou senpleman gen anvi apwoche l, ou apwoche l, pwen ba. Sispann reflechi. Pafwa, e pa konnen nèg la pa konnen sa l pral di non. Men li tèlman ap chèche eskiz, li menm rive nan di, an kisa m apre di? Si w pa konnen, chèche konnen kisa pou w di, oke? Evite reflechi. Ou wè yon fanm, ou anvi apwoche l, apwoche l. Paske ban m di w, li ka pandan w ap ezite konsa, w ap ezite nan di kisa m apre di, blablablabla. Lè w gade, yon lòt nèg parèt, nèg la li pale. Domaj pou ou, misye gentan pase anvan. E ki di pase anvan, ou konn wè se nan fim y ap moutre w, lè nèg la pa gen konfyans nan tèt li, li pè pale ake fanm nan, se fanm nan ki vin apwoche l. Ou wè gen kalite bèy, si w pa gen yo lakay ou, l ap difisil pou se fanm nan ki ta apwoche w. Alò, pa konpare fim ake reyalite a. Pa panse lè w pè apwoche fanm nan, oubyen lè w timid, sa vle di fanm nan pral enterese pa ou. Kaka k ap fèt frè m. Oke, ou wè fanm nan anvi apwoche, sispann reflechi ak sa w pral di. Ou senpleman wè ou anvi apwoche, alò w apwoche, ou di sa w gen pou di la. Pwen ba, oke? Alò, m pa anvi fè videyo a twò long non. Alò m ap kite rès pwen yo pou yon lòt videyo. Epi pa bliye, li pa twò ta pou devni òm ou ta vle ye a. Il sifi ke w abòne.